konferans nasyonal, nou nan eta jenero, se sa n ap pale anndan peyi a. Lè w pale de dyalòg, se pataj gato. Lè w pale de dyalòg, ban m moso pa m. Lè w pale de eta jenero, repanse peyi a zewo, fin avèk sistèm nan. Answit, Guerrier Dieuseul, lè n gade kantite moun ki kouche sou kabann lopital, lè n gade kantite moun ki mouri anndan Lasalin toupatou, lè n gade kantite snaypè ki te antre anndan peyi an pou te vin tire moun yon bal nan tèt yo, lè n gade kantite moun ki nan prizon. Answit, nou pitit Desalin yo, nou te deja retire, nou te deja retire Gabriel Fortuné nan mèri Okay lan avèk machann ki nan zòn Okay, avèk yon seri de pèsonalite. M pa wè moun sa yo te ka oze vin envite nou nan dyalòg. Nou, nou pa nan dyalòg, ni alye nou yo. M kwè ke wout n ap kontinye pran, sistèm nan rive nan bout li. Lè w gen yon sistèm, sur le plan économique li echwe, sur le plan politique li echwe, sur le plan social li echwe. Lè m ap tande maten an sa k ap pase anndan peyi a, lajistis gen pwoblèm, ansyen prezidan bay machin ofisyèl, gagòt anwo, polisye ap kouri. Nan kisa nou ye la? Pandansetan, ou gen nan gen bezwen 76 goud pou yon dola, 77 goud 50 pou yon dola ameriken. M pa kwè nou ka pran wout dyalòg ak moun sa yo. Nou, nou deside ale jiskobou, paske nou pa ka oze al negosye sou san moun sa yo. Sa ki pi enpòtan pou nou, n ap kontinye mande depa Jovenel Moïse, e sitou, ak nou poze anfas Jovenel Moïse, m pa wè nou te ka oze al pale avèk Jovenel Moïse, y konpri premye minis, y lòt moun ke yo mete. Nou pa ladan. Senatè Moïse Jean Charles, kisa ki eksplike ke nou kapab rankontre de lòt moun nan entènasyonal la, de lòt aktè, pandan ke moun nou gen vre pwoblèm nan avè l, ki se moun k ap dirije peyi a, nou pa ka rankontre avè l, nou pa ka chita pale ak li. Kisa k anpeche sa? Mèsi. Guerrier Dieuseul, se pa Jovenel pou wè non. Fòk ou wè sistèm nan. Moun ki te bay Nou di se li ki reprezante sistèm nan. Senatè Moïse Jean Charles, nou di se li ki reprezante sistèm nan. Donk kisa k anpeche ke nou konfwonte ak li? Nou ka pale avèk nenpòt moun, men Jovenel Moïse li twò ta pou pale avè l. Kisa w pral di avèk Jovenel Moïse, avèk CEAN? Di m kisa w pral di avèk moun sa yo? Non, men se yo k la kòm otorite, pa vre? Se ak yo nou gen pwoblèm. Se yo k pwoblèm nan. Se yo k pwoblèm nan, Guerrier Dieuseul. Si se yo k pwoblèm nan, nou di klèman, pa gen anyen w ka fè ni avèk Jovenel Moïse ni avèk CEAN, ke yo retire kò yo. Deja nou pwopoze yon altènativ ki bon pou Ayiti. Kèlkanswa jan w antre la a, w ap pral jwenn menm bagay sou Privè lan, pataj gato, chak moun jwenn moso pa yo. Nou pa nan sa. Nou pitit Desalin. M pa pale w de platfòm non, paske platfòm nan se lè eleksyon nou ka pale de li. M ap pale w de nou menm, pati politik Pitit Desalin. Nou pa nan dyalòg, non. Nou pa nan dyalòg avèk moun sa yo. N ap kontinye mobilize peyi an kont Jovenel Moïse, kont CEAN, paske pa gen anyen yo ka ofri nou kòm altènativ. Èske w kwè jodi an, yon moun ki dejwe, ou ka al chita avè l pou l jere, pou pale bagay peyi? Yon moun ki kraze peyi nou, yon peyi ki te deja trè, ki te gen anpil difikilte ladan, ou vin jwenn yon Jovenel Moïse ki kraze sistèm nan nèt. Jodi an, lè m ap tande sa k ap pase anndan peyi an, mesye elit ekonomik yo, yo fon sèl avèk pouvwa lan, ansanm avèk yon pati nan entènasyonal la, pou kapab kontinye kenbe nou nan mizè. Jodi an, nou pa ka oze, apre Jovenel Moïse fin tiye moun yo, jan l tiye yo an, epi pou nou chita avè l, pou n al negosye. Negosye kisa? Negosye ministè? Nou, pèp ayisyen, nou pa ladan l. Okontrè, m ap tande y ap pale de trèv politik. Nan sa nou ye la jodi an, konbyen moun k ap ka pase fèt Nwèl yo avèk fen dane yo avèk aktivite ekonomik oubyen aktivite kiltirèl? M pa kwè sa. Nou, nou deside kontinye goumen kont Jovenel Moïse, kontinye goumen kont CEAN, paske pa gen anyen yo ka ofri kòm altènativ, sof yo ka ba w yon ministè, yo ka ofri w lajan, men pa gen anyen yo ka ofri w kòm altènativ k ap bon pou Ayiti. Guerrier Dieuseul, al tande sa k ap pase nan Latibonit. Guerrier Dieuseul, al tande sa k ap pase Lasalin. Guerrier Dieuseul, m t ap tande repòtaj nou yè nan radyo lan, sou vil Kap Ayisyen. Al tande sa k ap pase. Maten an, m pale nan radyo an pou plizyè rezon. Premyè rezon an, 1, se pou n rejte dyalòg lan. 2, pou nou di peyi an, la kominote entènasyonal, yo di Yo pa ede Ayiti. Poukisa? Paske gen twòp kòripsyon. La kominote entènasyonal di, jodi a, yo pa vin envesti an Ayiti, paske rejim sa ki la a, yo pa fè l konfyans. Peyi an tou pa fè l konfyans. Yon moun popilasyon an rejte, kisa w pral di avè l nan kad dyalòg? Jodi a, pandan m ap pale avè nou an, men mwen 77 goud 50 pou yon dola ameriken. Di m nan kisa nou ye? Bidjè peyi nou, 75 pousan ladan, se lajan pou peye moun avèk pèdiyèm avèk pou achte machin. 25 pousan pou n envesti anndan peyi an, poko janm gen anyen ki fèt. Enflasyon ap manje nou, kwasans nou ap kontinye bese. Nan kisa nou pral fè dyalòg avèk yon Jovenel Moïse? Nou rejte jan de dyalòg sa yo. Nous ne sommes pas dedans, nou pa ladan l ditou ditou pèp ayisyen, kite Jovenel Moïse avèk zanmi l yo pwofite al pale antre yo pou yo pataje gato nou, nou pa ladan l, paske nou pa pral negosye sou sa moun yo. Donk sa vle di ke nou menm, ou menm, pitit Desalin pa sou menm longè dond avèk sektè demokratik lan, Mèt André Michel ki di ke yo menm yo dakò pou dyalòg, men avèk de kondisyon ke yo poze. E yo di fòk depa prezidan Jovenel Moïse sou tab diskisyon yo. Donk ou menm ou pa menm la ditou, ou pa menm la menm. Oh non, non, se pa menm bagay. Paske nou p ap mennen menm lit nou menm. Nou p ap mennen menm lit, nou n ap mennen yon lit pou n chanje sistèm peyi a, n ap mennen yon lit pou ke nou chita peyi a sou diyite l, nou chita sou pwodiksyon nasyonal, nou defini fòm popilasyon nou. Nou pa sou menm ban, nou pa sou menm ban ditou ditou. M kwè ke nou pa ka oze tou, mesye de dwat yo, yo p ap janm gen menm liy avèk nou. Nou se de goch, nou gen yon liy n ap swiv, nou gen pou n ale jiskobou e nou pa nan kesyon pataj gato, al fè chita pale avèk ni moun yo chwazi, ni moun yo pa chwazi, ni moun ki fòmèl oubyen enfòmèl, ale wè pou moun yo di ki rele Jovenel Moïse lan, on nèg nou anpeche l ale Vètyè, on nèg nou ise on drapo pou n mete l an dewout. Hein, kote nou menm nou ka oze al pale a nèg sa a, m kwè ke pèp ayisyen tande nou byen, mobilizasyon pral reprann, apati de 16 n ap pran mobilizasyon oseye, ke nou ansanm avèk alye nou gen pou nou al rekanpe mobilizasyon nou atravè tout peyi a ankò. Senatè Jean Charles, n ap pral fini. E Jovenel Moïse te gon eleksyon k fèt, gen moun ki di li te gen pwoblèm, dayè ou te di sa tou. Gon kantite moun kanmenm ki vote l, ki mete l kote l ye an la. Donk li se pitit tè a. Nou menm tou n ap batay pou yon lòt Ayiti. Kisa k anpeche 2 pitit tè a chita ansanm? Piske pwoblèm, sa n vle, Moïse Jean Charles, anfèt, Jovenel Moïse li al nan eleksyon, li di se pou chanjman peyi a. Nou menm se sa n vle tou. Kisa k anpeche n chita ansanm nan? Mwen se sa m ap chèche. Mèsi, mèsi. Jovenel Moïse se yon nèg ki te pase nan lekòl nasyonal, tankou mwen menm, ki te konn ap goumen pou ble, tankou nou menm, ki te konn mete ti bo nan pye nou. Epi jodi a laboujwazi l mete l prezidan, olye l ba mesye boujwa yo 50 pousan, l ba pèp la 50 pousan, li ba mesye boujwa yo 98 pousan, epi l ba yo, li ba peyi an, li ba pèp la 2 pousan. Jodi a, Guy Dyesel, menm nou menm moun k ap travay nan biwo leta, sa k ap travay nan bank, sa k ap travay nan ouvriye, gon gwo kou yo ban nou la, anpil moun pa revele l. Fò moun yo revele bagay sa yo. Lè w tande dola a monte konsa, se pa sèlman pwoblèm estriktirèl yo non. Lefèke moun ki gen antrepriz yo, moun ki gen faktori yo, y ap vann an dola, te gen yon ti ogmantasyon yo bay salè, sou salè minimòm nan, yo bezwen ranplase kòb sa y ap bay nan salè minimòm nan pa dola. Kidonk, yo te bezwen yon dola pou yo peye yon ouvriye, avèk yon dola kounye a y ap peye 2 ouvriye. Sa vle di, fò peyi an konn bagay sa yo. Jodi a, lè Jovenel Moïse wè l pral tonbe, li pataje ona avèk mesye elit ekonomik yo, li pataje kesyon franchiz dwanè ansanm avèk yo, epi finalman pèp ayisyen an nan veritab kawo. Jodi a, Jovenel Moïse ki senbolize malè sistèm nan, k ap sèvi swa entènasyonal la oubyen elit ekonomik nan, nou vle repete ankò pèp ayisyen, kafe sa a, li gen ma nou p ap bwè l. Nou rejte kesyon dyalòg sa a, epi tou gen Dyesel, sou veritab gagòt ki pase la yo, sou san moun sa yo ki mouri, moun sa yo tire nan tèt, ki lopital, ki nan prizon, moun sa yo ki viktim de tout sòt nan peyi an, gen nan yo la gen manda dèyè do yo. Èske w kwè nou ka oze pou n di nou pral dyaloge avèk mesye sa yo? Ke l kriminèl Ceant, ke l kriminèl Jovenel, ke l tout moun yo rele vin pote kout men, moun sa yo, nou pran yo nou lage nan poubèl peyi an, pa gen dyalòg avèk moun sa yo, paske pa gen anyen yo ka ofri nou kòm altènativ. N ap kontinye goumen nou, pou ke nou chanje peyi an, e m vle di nou pèp ayisyen, Ke sa ki anndan peyi a, oubyen sa ki alekstèryè peyi a. Dakò. Lè nou wè l fè nwa, konnen se jou l pral fè. Toutan nou wè l fè nwa, se jou l pral fè. Ou pa tande sistèm nan? Dakò, senatè. Jij de pè, jij ki nan tribinal yo. Ou pa tande sistèm nan? Polisye ap kouri. Ou pa tande pou sistèm nan? Kidnapin tout kote. Ou pa tande sistèm nan? Prezidan ap bay machin ofisyèl al fè gagòt. Èske ou kwè jodi a, ka gon bagay ou fè avèk moun yo? Nou, pitit Desalin yo, se chanje sistèm nan atravè yon eta jenero san Jovenel Moïse pou ke nou chanje Ayiti, yon Ayiti ke le chyen mèt Mèsi anpil, senatè. E nou pral kòmanse avèk mobilizasyon ke nou te kòmanse anndan peyi a. Mèsi anpil, Merci beaucoup, sénateur. Merci beaucoup. Wi, epi nou Pitit aprann. Desalin, platfòm Pitit Desalin, nou pati Pitit Desalin. Pitit Desalin. Nan ki lang sa pale? Pati Pitit Desalin. Pati. Pati Pitit Desalin. Nèg platfòm yo te vle reyaji, wi. Non, men nou pa pale nan non platfòm nan. Nèg yo di pati a pa egziste. Pa egziste. Bon, enben, di yo vini, nou vini nan radyo, pou yo vini a papye ki di pati a pa egziste. N ap fini pou n di, nou aprann DCPJ gentan arete polisye Sergile Lanage. Epi moun k ap fete anivèsè yo jodi a, trè rapidman, genyen Kenny Ludovic Emile, se manman l, Margaret Ketly Emile, ki panse avè l, Lovely René Robert Jean, konfrè nou nan Radyo Tele Ginen, Jennifer Légitime, Sylvestre Mirvida epi Vanessa Pierre, se moun sa yo k ap fete jodi a. Nou gen Neika Pierre, ou di l? Neika Pierre k ap fete depi New York, se Laurensky Pierre ki panse ak li, Yasmine Saint Louis k ap fete depi Jérémie, li mande pou salye tout medam anplwaye ONA yo nan Jérémie, Marie Carmelle Mendes k ap fete, se pitit li Nathalie, bofis li ki panse ak li, Maurice Damascène k ap fete, epi Farah Acha. Jounal lan kaba, hein, Pierre Renel, n ap kwaze demen. Donk, se yon jounal vrèman espesyal maten an. Espesyal, espesyal. Donk, anpil enfòmasyon ke n pa gentan bay, de moun ke n te gen randevou ak yo, nou pa gentan, tankou sendika, se, m pa sonje non sendika, donk demen n ap pale ak yo. N ap fini ak mesye espò yo ki deja la. Jako, nèg Kafou a, e lè Richard, sa yon sèl Richard la. Lòt la la. Bonjou, mesye. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Bob, bonjou tout moun ki branche KRFM, les deux Richard, Kesnel et Lamour. Nou salye tout moun ki branche nou sou nèt la radyo tou ki rele nou e nan dyaspora e nan vil pwovens. N ap kòmanse avèk foutbòl sur le plan lokal, se chanpyona nasyonal de premyè e divizyon. Play-off yo, yo menm ki rive la lan demi final. Kote ke demi final yo, y ap lanse, se ba la pou jedi, jedi ki ap vini la, la Parc Sainte-Thérèse de Pétion-Ville, le Don Bosco de Pétion-Ville, de Kalen Demadère, de Élise Oba, y ap resevwa ekip Tempête de Saint-Marc, se ba la pou jedi ki ap vini la, mwen kwè ke atache de près ekip Don Bosco a, ki se Légu Peterson, y ap gen pou yo sòti yon nòt de près pou konn a ki lè match la e konbyen antre ap ye. Bon, kòm se jedi, se semèn, yo ka bay Don Bosco yon ti tan pou l ta fè match la a 7 è, pou l ta fè l a 7 è, oubyen a 6 è di swa pou Don Bosco ta fè match la nan Parc Sainte-Thérèse de Pétion-Ville. Men 5 è a, li p ap bon pou Don Bosco paske yo konnen ke gen moun ki pral travay, moun ap achte timoun lekòl pou gen tan al nan Parc Sainte-Thérèse, omwen, e 6 è pou ke Don Bosco li menm ta fè yon ti ravava, ta brase yon ti kòb nan match foutbòl sa. Men Kalen di ekip la trè men trè motive, yo menm pou ke yo pase etap sa pou yo rive lan final la. Don Bosco Tempête, se pral pou jedi, nan Parc Sainte-Thérèse de Pétion-Ville la. O Kap Ayisyen menm, se pral tèt chaje, kote ke Real du Cap l ap resevwa ekip Akayè Football Club la. Ekip Real la ki lage Fica atè, ki elimine Fica, e Real du Cap li menm l ap resevwa chanpyon, chanpyon onorifik la nan seri de kloti la ki se ekip Akayè a. Kote ke ekip Akayè a di ke y ap monte an fòs yo menm Okap pou ke y al sipòte ekip sa pou y al fè yon rezilta pozitif epi match retou la nan Parc du Drapeau pou y al jwenn kalifikasyon la. De bèl demi final nan premyè divizyon. E match retou yo se pral pou dimanch, dimanch ki ap 16 desanm ki ap vini la. Epi toujou nan zafè foutbòl, ankò rebondisman nan dosye Valencia et le Racing Junior de Gonaïves. Yè maten nan restoran. Les Copains, sou Bwa Vèna, genyen dirijan Valencia yo, Guston Jean Louis, te genyen tou Carlo Dozilus, Carlo Baba, te genyen tou Edvar Théagène. Mesye yo bay yon konferans de près. Mesye yo di ke yo menm, yo pa t jwenn yon nòt ki konfime ke match la ap jwe jodi a lan stad Sylvio Cator. E deja, mesye yo kanpe sou pozisyon yo la, Café des Copains, yo kanpe sou pozisyon yo la pou yo di ke yo menm Valencia de Léogâne p ap mete pye l lan stad la aprè midi a pou l al jwe match foutbòl sa a. Deja, ekip Valencia a mande poukisa ke yo deklase match la, yo retire l Léogâne, y al mete l Pòtoprens. Ann tande on bout lan entèvansyon Guston te fè lan konferans de près la. E se yon bèl kesyon. E wè match la, yo di li pwograme pou demen si Dye ve. E fò m di w, ofisyèlman, Valencia poko resevwa ankenn nòt ki di ke match la pou demen si Dye ve. Sa se premye bagay la. Dezyèmman, e nou sot di l la, e nan korespondans ke nou fè le 6 desanm 2018 bay Cocafop, e te gen yon korespondans ke nou te voye bay Federasyon Ayisyèn de, Komite Egzekitif Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, pou nou te fè l eta de sitiyasyon sa a, pou li menm, pou l te kapab, le pli rapidman posib, sezi de dosye a. Donk, jiskaprezan, lèt sa yo, yo rete san repons. E ou dakò tou, atravè desizyon, premyè desizyon ke Cocafop pran an, pou l di ke match foutbòl sa a ap jwe nan pak Jacques, nan stad nasyonal Sylvio Cator, e nou klèman di fòk Cocafop ta kominike nou desizyon de sanksyon ke l te pran sou pak Gérard Christophe Léogâne. Dezyèmman, fòk li menm, atravè sa fè ke l avanse nan korespondans li a, nan desizyon l lan, pou l ta ba nou prèv de tout fè sa yo, e fòk komisyon disiplin tou ta mennen dè ankèt, paske desizyon ke l pran an, li se yon desizyon tranzitwa ke l ye. Li transfere dosye a nan komisyon disiplin, an atandan komisyon disiplin deside de sò match la e de tout desizyon disiplinè sou match foutbòl sa. Guston, li menm, ki se konseye ansyen prezidan ekip Valencia de Léogâne, Carlo Bab, Edvar Théagène, yon ekip ki genyen yon komite. E la kounye a, ki avni Valencia? Mwen menm, sa m ap di la ankò nan dosye sa, mesye yo pwograme match la nan stad Sylvio Cator aprèmidi a 4 è. E daprè sa ke m konnen, genyen yon dirijan Racing de Gonaïves ki di m ke ekip la li menm, l ap debake a 4 è nan stad Sylvio Cator. Men jan Valencia pale a la, Valencia di ke Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann, yo kanpe sou pozisyon yo, yo p ap vin jwe match la nan stad la. Kounye a, si Valencia pa vin jwe, Racing de Gonaïves, li menm, li genyen match la sou tapi vè oubyen pa fòfè ke jan n ta di l la. Valencia ap desann nan dezyèm divizyon. Racing de Gonaïves ap rete anlè a. Kounye a, ki swit ki pral genyen? Èske kounye a, jan bagay la vin frajil la la, prezidan federasyon an, wè m di prezidan federasyon an, èske gon entèvansyon ki ka fèt avan 4 è la pou mesye yo retounen sou desizyon yo? Sou dosye sa a, la, gen kesyon de atik, konsideran, tout bagay sa yo. Men, kounye a la, sipoze gen yon lòt ang ki ouvè sou dosye a la. Paske li pa yon match konsa konsa non. Li pa yon match bèl rad non. Se match avni Valencia e se match tou Racing de Gonaïves. Paske Racing de Gonaïves li menm, li pa nan dikte, li pa nan pwogramasyon. Se pwograme yo pwograme l, yo di ke match la ap jwe a 4 è a huis clos. Pou ke l ta vin jwe match foutbòl li. Men FICA te fè sa yon lè. Se FICA. Gon klèb ki te fè sa. Kote ke yo te anonse, FICA bay yon konferans de près anonse ke l pap vin jwe. Pandan ke FICA gentan nan kapital la deja prepare match li. Resin ret kanpe la, l ap ret tann li konn fika p ap vini. Epi fika monte te jan l kale Resin. Resin desann. M kwè ke gon lè Aska te sibi sa tou. Ekip la anonse ke p ap vini, Aska pa, men sa se son lè Aska ap tonbe tou wi. Se lè sa nèg yo al kouri kite Aska, lè Aska fin tonbe a. Epi kounye a match la, ekip la di, li p ap vini, epi Aska pa antrene. Epi nèg yo parèt nan stad la. Nèg yo chofe yo jwe. Gen anpil bagay ki pase, gen anpil egzanp. La kounye a la, fòk mesye yo resantre dosye sa pou yo konnen. Antouka, n ap ret tann. A 4 è, Richard Desrosiers depi 4 è mwen 10 ap nan stad la pou l gade sa k pral pase a 4 è avèk Pierre Richard Soubial. Sa k pral gen Karayib ap la an dirèk pandan n ap fè Lig dè Chanpyon ap rele nou pou di nou kounye a men kouman stad la ye. Èske yo met balon nan one sant lan? Epi 4 è edmi, Valencia pa vini. 4 è 45, Valencia pa vini. Epi yo mande epi yo pran balon, si se fòfè y ap tire nan kan, yo pran balon, yo bay li, epi yo lage. Bon, antouka, la, yon lòt rebondisman ankò nan dosye Racing de Gonaïves e Valencia de Léogâne. Ann ale nan dezyèm divizyon. Nan dezyèm divizyon li menm, genyen konpetisyon an, gen play-off yo, e ki pral genyen pou yo demare la, se pral E pou wikenn sa, pou wikenn sa, play-off yo ap demare e nan gwoup Nò 1 A, e n ap di ke se pral pou le 15, le 15 desanm, le 15 desanm, e gen match ki pral jwe nan Parc Lefebvre de Saint-Marc nan gwoup 2 A, kote ke gen US Pont-Sondé e Port-de-Paix, e a 3 zè, a 5 è 30, Racing de Gros-Morne Triomphe de Liancourt, se pral pou le 15, nan menm 15 nan tou, e lòt match k ap genyen le 14 nan gwoup 1 an, nan Parc Levelt a 3 zè, Chansòm Football Club kontre AS Borel, a 5 è 30, AS Verrette e Accolade de Gros-Morne. Nan lòt gwoup yo, nan Stade Sio 14, Verrette gen randevou samdi, samdi a 3 zè, Aken, L'Aigle Noir, gwo match foutbòl, Dadou, Jean Bart nèg Aken, dirijan L'Aigle Noir, a 5 è 30, Violette Éclair de Petit-Goâve, A 5 è 30, Violette e Tigwav, se pral pou samdi nan stad Sylvio Cator. Nan dezyèm jounen an, ki ap gen pou jwe, se pral pou le 18 ke ap gen pou yo jwe dezyèm jounen an. E kote ke dezyèm jounen sa pral gen pou jwe la, se pral pou le 18. Ann raple ke le 18 sa, nan zòn stad la, match k ap genyen a 3 zè, Aken, Éclair de Petit-Goâve, a 5 è 30, Violette L'Aigle Noir. Gade yon match foutbòl, lè sa y ap sou dezyèm jounen yo la, pou m konnen. E twazyèm jounen an, se pral pou le 22 desanm. E nan lòt gwoup yo tou, yo menm, y ap gen pou yo jwe le 19. N a gen pou n retounen ankò sou pleyòf yo, yo menm an dezyèm divizyon. Epi, nan twazyèm divizyon, gen match ki pral jwe la, kote ke nan twazyèm divizyon, Parc Levelt de Saint-Marc, gen Lion Football Club t ap jwe kont ekip JSB de Gasgoy la. Epi nan Parc Saint-Jean de Gressier gen Vétéran, non, Parc Saint-Jean Okap, gen Vétéran du Cap t ap jwe kont ekip Vapor Football Club. Nan Parc Immaculée gen Étoile 2000 t ap jwe kont Ansafolè. Nan Centre FIFA Goal la gen Athletic de Cabaret, bravo Cabaret, apre ke yo te gen yon ekip ki te rele ekip Cabaret te konn Olympique de Cabaret te konn jwe premyè divizyon, mèsi Christol, l ap genyen pou l resevwa ekip AS Delmas. Nan vandredi, nan stad la, gon ekip Kafou ankò la ki nan play-off. Deja l te nan dezyèm divizyon, li te desann twazyèm divizyon, sezon sa l jwe twazyèm divizyon, li nan play-off la. Vandredi, Barcelone de Kafou ap jwe avèk pwofesyonèl la e nan stad la. Ankò l ap jwenn sipò dè gwoup Jacques Anzilfort Jacko e la mairie de Kafou avèk Jules Edouard e Pierre. Nan stad Tiyo 14, nan stad la ankò, Petite Rivière de Nippes, ekip Henri Claude Espérance la di Chaman e nèg DGI, ansyen jwè Racing Club Haïtien ki te konn jwe avèk mwen nan Interscolaire, l ap resevwa Paloma des Cayes de Gérard Bruno, di Bruno e Paloma. Epi nan Parc Saint-Jean gen Athletic de Jacmel k ap jwe avèk West 2. Epi nan Parc Bayas gen Expert Football Club k ap jwe avèk Wo Plato. Antouka, jan n di a, se yon chèn ke l ye, ou sòti nan twazyèm divizyon, ou monte nan dezyèm divizyon, ou sòti nan dezyèm divizyon, ou monte nan premyè divizyon, ou nan premyè divizyon, ou gen 2 etap pou fè la, w ap siveye pou w pa desann anba a nan dezyèm divizyon an, w ap. w ap batay tou pou al chanpyon, pou al jwe Concacaf. Antouka, bagay la trè konplike la, e la, balon lanse la pou tout moun, sitou ke Vyolèt, tansyon ap monte bò kote ekip vyolèt la, la avèk tout kat ansyèn glwa, lè Jerry Tardieu, e Philippe Vob, Jackson Valcourt Moustique, Jean-Jo Matelier, tout nèg sa yo te Itala, e Dorfeu, tout nèg sa yo te jwe nan vyolèt la, yo di ke ane sa, sa k te pase nan veye a, li p ap fèt nan antèman. Yo al gonfle nan stad la, pou yo sipòte vyolèt, pou vyolèt monte nan premyè divizyon. Epi nan, se gwa ap di se piyay. Antouka, bagay la pral jwe la, e genyen le 12 desanm, demen, e genyen nan foutbòl feminen, nan stad la, se pral kar de final yo, ASC Tigresse Paloma des Cayes, ki yon ekip feminin tou, Bruno a menm se yon fou de foutbòl. Epi genyen Exafoot de Léogâne e Kwadèboukè. E jedi, pral genyen Aigle Brillant, Venus de Gonaïves, epi Anacaona de Léogâne, Don Bosco de Pétion-Ville. Antouka, stad la, li menm, li gen bèl randevou la. E se match a tansyon nèt ki nan stad la. E nou kwè ke Rachel ADM stad la, e ansyen jwè Cavali, e nèg pa nou, Rachel, antouka, gen bèl aktivite, sòti nan Immaculée, tout semèn sa nèt, se pral play-off nan stad Estivio Cator. Epi, nan baskètbòl, gen final ki pral fèt, se pral Kari Market avèk Ebrana nan baskètbòl. Epi, nan volebòl, gen match ki pral jwe, se pral pou wikenn sa, n a genyen pou nou retounen sou match sa yo nan volebòl. E se konfime ke, apati de 19 desanm, gen Alex Christian Junior k ap nan peyi a, e lè gwoup Jako prepare yon akèy pou misye, l ap gen pou l rankontre avèk majistra e Kafou la, ki se Jules Edouard Pierre, t ap resevwa li, l ap remèt li kle vil la, l ap ba l yon mayo senbolik tou de klèb la ke l ap jwe an Ewòp la, l ap rankontre tou avèk minis enteryè la, ki se Reynaldo Brunet, ansyen foutbolè, e li menm, bon, toujou foutbolè, men l pa vin nan foutbòl veteran ankò, kote ke misye ap fè yon ti chita avèk li. L ap genyen tou pou l ale nan sant spòtif de Kafou, vizite kèlke lekòl foutbòl, sa l te ladan, Jako Foutbòl Pasyon, pou ke l pale avèk de twa timoun. E misye ap fè kèlke vizit nan kèlke seksyon, nan seksyon kominal ki Kafou yo, pou l al gade timoun, epi l al pale avèk paran timoun sa yo, montre ke kote ke yo ka pèse wout la tou pou yo rive kote ke li rive a la, ki ap jwe li menm an Armeni. Apre sa, li gen yon konferans de près ke l ap bay nan komin Kafou a, li ka bay li nan Auberge du Québec oubyen nan Shekina, kote ke l ap chita, epi l ap jwe yon ti foutbòl, l ap jwe yon foutbòl, yon match de gala. Nan match sa a, w ap jwenn Kesnel, w ap jwenn Tom, Donald Guerrier tou, tout zanmi misye yo, Pascal Milien k ap fè yon bagay, Alex ap vin jwe yon ti foutbòl sou teren Kafou avèk nèg yo. Apre sa, l ap pran avyon, l ap retounen, l ap pase a Pari. Kote ke, epi sa, pou l monte an Armeni pou l al prepare suit konpetisyon. Antouka, Kesnel la, e mwen kwè w kontan, e apa di ke la, e bagay ap byen pase. 22 desanm, 22, 22. Antouka, se konfime 22 desanm, Tom, randevou a la, se Chabann ke l ye pou festival la. Tom ki se prezidan ekip Barcelone ki pral jwe play-off yo nan stad la, se pral pou vandredi ki ap vini la. Degaje w prezidan! Kesnel, bonjou. Bonjou Jako, bonjou Gregory, bonjou Tom, bonjou les Richard, bonjou tout moun. Nou kontan anpil pou nou la maten an. E nou prale rapid avèk aktyalite espòtiv lan sou plan entènasyonal la, Ligue des Champions. Rete 4 biyè pou ki bay pou uityèm de final lan, sizyèm jounen pami 7 ekip ankò an kous. Ebyen, e gen anpil senaryo. Ebyen, kalifye pou les huitièmes de finale, Ajax, Atletico, Barcelone, Bayern, Borussia Dortmund, Juventus, Manchester City, Manchester United, Porto, Real Madrid, Roma, Schalke 04. Ebyen, e nan, nou kapab ankò atenn uityèm de final. Des ekip tankou Inter de Milan, Liverpool, Lyon, Naples, Paris Saint-Germain, Shakhtar Donetsk, Tottenham Hotspurs. Ekip ki deja prale nan Europa League, se Benfica, Bruges, Valence. Ekip ki kapab ankò fini twazyèm se CSKA Moscou, Etwal Wouj, Galatasaray, Hoffenheim, Lokomotiv Moscou, Viktoria Plzen. Ekip ki gentan konnen e katriyèm y ap fini se AEK Athènes, Monaco, PSV Eindhoven e Young Boys. Nan gwoup A, Bruges gen 5 pwen, Atletico gen 12, Monaco gen 1, Dortmund gen 10. Atletico kalifye e pral fini premye an ka de viktwa si Dortmund pa genyen. Dortmund kalifye e fini premye an ka de viktwa si Atletico pa genyen. Bruges pral nan sèzyèm de final Europa League, Monaco ap fini katriyèm. Men vrèman gen anpil, men vrèman anpil senaryo nou te kapab ba ou, men ou konnen lè an ti kras kouri kite nou. Enben, kilès ki ensèten, kiyès ki sispandi, kiyès ki absan? An nou wè rapidman konpozisyon pwobab yo nan Lig dè Chanpyon jodi a. Yo pral jwe nan gwoup A, B, C epi D. Nan gwoup A, pral genyen FC Bruges kont Atletico Madrid. Bruges ta dwe jwe avèk Horvath nan gòl, Denswil, Menkele, Poulain, Amrabat, Nakamba, Vormer, Ritz, Vanaken, Vesely e Schrijvers. E pou Atletico ta dwe Jan Oblak, Arias, Godin, Jimenez, Felipe, Koke, Saul, Rodrigo, Lemar, Griezmann, Kalinic. Munich. E nan lòt match pral gen Monaco Borussia Dortmund. Monaco ta dwe jwe avèk Benaglio, Biancone, Glik, Badiashile, Barreca, Massengo, Thuram, Henrique e Tielemans, Diop ak Radamel Falcao. Dortmund ta dwe Bürki, Hakimi, Diallo, Akanji, Schmelzer, Dahoud, Weigl, Pulisic, Goetze, Guerreiro epi Alcacer. Nan gwoup B an, Barcelone ap jwe ak Tottenham. Barcelone ta dwe Marc-André ter Stegen, Semedo, Piqué, Vermaelen, Alba, Denis Suarez, Arthur Busquets, Coutinho, Luis Suarez, Lionel Messi. Tottenham ta dwe Hugo Lloris, Walker Peters, Vertonghen, Alderweireld, Rose, Sissoko, Dier, Eriksen, Alli, Son, Harry Kane. Inter de Milan ap jwe PSV Eindhoven. Inter ta dwe jwe avèk Handanovic, Vrsaljko, De Vrij, Skriniar, D'Ambrosio, Asamoah, Brozovic, Borja Valero, Politano, Icardi ak Perisic. PSV Eindhoven ta dwe jwe a Zoet, Dumfries, Weghorst, Schwab, Angelino, Hendrich, Pereiro, Rosario, Bergwijn, De Jong ak Lozano. Nan gwoup C an, gen PSV Eindhoven k ap jwe fas a Zvezda e nan match sa a, Etwal Wouj de Belgrad ta dwe konte sou ranfò ankò sou sipò Novak Djokovic ki li menm debake pou al sipòte ekip sa fas a Paris Saint-Germain. Djokovic ap nan stad lan pou sipòte Etwal Wouj de Belgrad. Enben, nan match sa, kote Paris Saint-Germain pral jwe fas a ekip Etwal Wouj lan, enben, Paris Saint-Germain ta dwe jwe nan match sa jodi a avèk Buffon nan gòl, Meunier, Thiago Silva, Kimpembe, Bernat, Di Maria, Verratti, Marquinhos, Neymar, Mbappé e Cavani. Ekip Etwal Wouj lan ta dwe Bohan, Rodic, Babic, Degenek, Stojkovic, Simic, Jovancic, Marin, Jovetic, Ben Pakov. Ou ka tande yon animasyon anba, se mesye Maten Karayib yo ki fè l kòm alakoutime. Men an atandan yo vin nan mikwo kòmanse l konsa deyò. Antouka, nan match k ap genyen nan gwoup D an, genyen Schalke 04 Lokomotiv Moskou. Schalke ta dwe jwe avèk Farman, Stambouli, Naldo, Mendil, Caligiuri, Rudy, McKennie, Schoof, Harit, Eteuchech, Konoplyanka pou Lokomotiv Moskou ta dwe Guilherme, Ignatiev, Kverkevlia, Hovedes, Rybus, Denisov, Krychowiak, Fernandes, Anton Miranchuk, Alexei Miranchuk e Farfan. Lòt afich lan se pral Galatasaray Porto. Vwala pou afich jodi a nan gwoup A, B epi C, gwoup A, B, C epi D. Rapid, men a kilè match yo menm y ap jwe jodi a nan Champions League. E pral genyen match a midi 55, Schalke 04 Lokomotiv Moskou. Epi a 3 zè, e a midi 55 Galatasaray FC Porto. A 3 zè Club Brugge Atletico, Monaco Dortmund, Barcelone Tottenham, Inter PSV Eindhoven, Étoile Rouge Paris Saint-Germain, Liverpool Naples. Sa ta dwe match la, Liverpool Naples, se pral yon bèl afich jodi a, men Inter Barcelone nan, jodi a sanble se li k ap prime. Epi nan lòt enfòmasyon, Real Madrid sanble poko fin twò satisfè de Santiago Solari, e se pou rezon sa a, ta sanble Joachim Löw pa ekate yon posibilite pou l ta vini nan ekip Real Madrid la. Rive nan tèt seleksyon almand lan pandan ete 2006, Joachim Löw, li pa fini avèk Lalmay malgre echèk mesye yo e nan koup di mond ki sot fèt nan ane 2018 la nan peyi Larisi. Li rekondwi pou 2 zan, antrenè chanpyon di mond 2014 lan wè e plizoumwen ke pasaje sou ban Almay lan ta sanble ap fè yon ti ekate, e si l ta ekate se kapab al nan gwo klèb an Ewòp. Mwen antrene klèb pandan kèlke ane e m pa panse ankò a retrèt, deklare teknisyen alman nan chèn lokal ZDF. Li klè ke karyè seleksyonè m pral prèske pran rive nan fen li. Donk li pral rive nan yon moman kote fòk mwen panse a lòt bagay. M toujou enterese pa ide antrene yon klèb. M panse ke se pral aletranje, pa an Almay. Real Madrid se yon klèb enteresan pou tout antrenè, konkli Joachim Löw, ki li menm t ap pale nan sa ki gen a wè ak NBA an, e genyen LeBron James ki eklipse Dwyane Wade nan match ki te mete Lakers fas a Miami Heat yè swa. Pou sa k te dwe dènyè konfwontasyon sou yon pakè NBA, LeBron James te gen dènye mo fas a Dwyane Wade. Star Heat lan te byen sòti sou ban pou 15 pwen e 10 rebon. Se an efè Lakers yo ki genyen 108 a 105. LeBron James ki li menm te fwole la yon plis de triple double avèk 28 pwen, 12 pas e 9 chans rebon, yon rebon anplis t ap fè l reyalize triple double lan, swa egalman fas pou Kylie Kuzma, meyè makè match la avèk 33 pwen, 14 sou 22 o tir e 7 rebon, alò ke kote Miami se Justice Winslow ki te plis parèt avèk 28 pwen pandan li te sòti sou ban. Yon lòt rezilta ki fèt, nou te defèt ekip Washington nan fas a Indiana 101 a 109, pandan New Orleans pou 13 pwen koule fas a Boston Celtics 113 a 100 e ekip Sacramento an li genyen Chicago 108 a 89, Cleveland Cavaliers koule se ekip Milwaukee an ki bat yo 108 a 92. Clippers yo genyen pou 4 pwen ekip Phoenix lan 123 119 e Minnesota li pèdi pou 8 pwen Golden State Warriors bat yo 116 a 108. Jodi an ap gen 3 match nan pwogram nan, n ap swiv a 8 è Portland Trail Blazers Houston Rockets, a 8 è 30 Phoenix Suns San Antonio, bèl match baskèt, Phoenix Suns San Antonio e Toronto Raptors a 10 è 30 pou moun ki fanatik gwo boulon an jan Toronto Raptors Los Angeles Clippers. Se kanmenm 2 match ki ase enteresan, Phoenix San Antonio an e sitou Toronto Los Angeles Clippers. Mèsi anpil Christol pou tout enfo sa yo sou le plan entènasyonal. Ankò gen 2 dirijan Valencia ki presize la, ki di ankò yo pa la fè kapris, ki di yo pap vini, y ap vini, y ap vini, yo pap vini, yo di ke yo kanpe sou desizyon yo, yo pap vin jwe match la aprèmidi a nan stad Sylvio Cator, daprè dirijan ekip Valencia de Léogâne. E n ap raple ke wikenn sa a tou pral genyen wikenn dè sitwayen e Kafou ki ap melanje tou avèk wikenn dè jèn ki pral fèt nan centre sportif de Kafou, wikenn dè sitwayen sa. E li menm kote ke tout sitwayen la prale avèk lameri ki prale nan pwòpte epi ap gen wikenn dè jèn ke n ap resevwa. Nou ale, nou al kite w avèk Maten Karayib. Mesye medsen yo gentan la, lòt kolaboratè yo gentan la, Maten Karayib. Men randevou a se a 2 zè 30, pandan 2 zè 30 la, a 2 zè, a 3 zè, n ap tou antre nan match Lig dè Chanpyon. Epi aswè a, non, aswè a pa gen pi gwo cho peyi a, se madi altènativ. Bòn joune.